Kòman nou ye zanmi m yo? E mwen pote videyo sa pou nou sou gam minè yo pou mwen eksplike yo. M kwè w konn tande gen 3 tip de gam minè. Wi, se sa nou pral eksplike w la nan videyo sa. Ba w fòmil pou monte yo. Ok. Pou majè se fasil. Pa egzanp, si m ap monte do majè, m jis fè. Men si se te do minè, m t ap gen 3 ka posib. E se sa nou pral eksplike w. Avan nou kòmanse, m kwè w konnen ke, m kwè w konnen deja ke lè w bezwen jwenn relatif, yon relatif minè, yon tonalite majè, se jis sizyèm degre a. M kwè w konn sa deja. Donk, nou jis fè rapèl la. Ok. Alò, kisa sa vle di menm? Pa egzanp, moun nan an do majè, l ap chante, Onore, onore, dade, dade, da. Epitou, li janbe sou mizik sa, pandan l fin chante, li janbe sou mizik sa ki di, tankou, Adan devan mwen. Lè sa kounye a la, La minè, ki se sizyèm nan, kòm mizik la minè, ou pral sou relatif do majè a ki se la minè, Adan devan mwen. Se li k pral fèmen mizik la, se li k pral akò santral la paske li vin pran plas tonik lan. Lale, lale, la, lale, lale, la. Donk, w ap fèmen sou la minè, ou p ap fèmen a do. Vwala. An nou retounen sou sijè konsène a ki se monte gam minè yo. Ann ale, n ap kòmanse avèk la minè natirèl. M kwè w wè fòmil la sou ekran. Donk, ann monte gam nan. Ou met men w sou nòt, premye nòt nan gam nan, ki se la, epi ann ale. La, mwen vin genyen si, ou monte de yon ton. Ou jis sote yon nòt pou monte de yon ton. Si se te yon demi ton, se t ap pwochen nòt la. Si, ou monte de yon demi ton. Do, yon ton, re, yon ton, mi, yon demi ton, e fa, yon ton, epi yon ton. Epi ou gen sa. Wè. Fòmil sa ou ka aplike l pou nenpòt tonalite minè. Pa egzanp, fa dyèz minè, w ap monte l, se relatif la majè. Ann monte gam nan. E yon ton, demi ton, ok. E yon ton, yon ton, demi ton, yon ton, epi yon ton. Epi ou vin gen sa. Donk, se trè senp. Ann ale, nou pral pase avèk swivan an ki se gam minè amonik yo, ki gen fòmil pa l. Nou ka wè fòmil lan sou ekran, donk, ann nou monte gam nan. La minè la, m met men m sou nòt la, premye nòt la, yon ton, yon demi ton, yon ton, yon ton, yon demi ton, yon ton edmi, se la k vin fè diferans lan, epi yon demi ton. Epi ki vin sonnen konsa. Wè? Wè men nòt ki vin ajoute a. Nòt sa, se li ki pral bay nesans avèk akò sa nan gam minè a, ki se, pa egzanp, mi majè. Mi te minè nan tonalite, nan do majè, mi te minè. Men lè w pase, pa egzanp, nan la minè amonik lan, ou vin gen yon mi majè. Se sa k fè lè w ap jwe mizik sa, m te di, pa egzanp, Adan te vann mwen, wè, de la, de da, da, de da, wè akò a? Enben se li, wi, wè nòt la? Wè akò l? De da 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 da. Ok, vwala. Ok, si w ta vle monte nenpòt lòt gam minè, pa egzanp, mi minè, w ap jis di ton, demi ton, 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 demi ton, yon ton edmi, yon ton edmi, w ap sote de nòt. 1, 2, yon ton edmi, epi ton, ton, demi ton. Epi ou vin gen sa. Sorry. Ok. Kounye a nou pral pase avèk tonalite, avèk gam minè melodik. Ok. Sa gen fòmil pa l tou, e se li menm nou pral montre ou. Ok, m kwè w wè fòmil la sou ekran an. Donk, nou prale monte gam nan. Se kòman? Enben, w ap toujou mete men ou sou premye nòt la. Ann ale, ann ale, ton, demi ton, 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 pi rèd, ton. Ok? Epi demi ton. Ou wè? Donk, ou gen ton, ton, ah, sorry, ton, demi ton, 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 epi demi ton. Ou vin gen sa. Men, lè w ap desann, l ap repran fòm gam minè natirèl. Èske w konprann? Gam minè melodik la, li gen fòmil pa l la, fòmil pa l la sèlman aplike lè w ap monte. Men lè w ap desann, se gam minè natirèl la w ap fè. Donk, w ap vin gen l konsa. Èske w konprann? Wè. Kisa sa vle di? Ann fè l egzanp lan, ann fè l nan yon lòt tonalite. Nou pral fè l pou ou nan yon lòt tonalite. Pa egzanp la, ann pran mi minè a ankò. Ann ale ton, demi ton, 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 epi ton pi rèd, ton, demi ton. Donk, m ap vin gen sa. Wè? Epi lè m ap desann, m pran fòm gam minè natirèl la. Wè? Donk, si w ap chache yon tonalite minè, se pral sizyèm degre nan tonalite majè a, e kòmsi se li w ta pral chache, ok? Wè. Alò, te m ba nou egzanp. Te m ba nou egzanp. Wè. Te m ba nou egzanp. An nou jwe yon mizik. Te m pase yon mizik minè pou nou. Pou m eseye chache tonalite a, pou nou wè jan m pral chache a. An ale gide m, Senyè. Ok. Twòp bri, sa ap fè twòp bri. Ok, an nou pran sa. Ok, wè la, nòt ou pral bezwen an, se tonik minè a, se pa nòt majè a. Si w gen zòrèy, kou w jwenn nòt majè a, w ap konnen, men se pa li w ap bezwen. Ou pral tande moun nan k ap chante, ann fè yon ti avanse l. Ou pral chache nòt minè a. Ou tande? Sa an la minè. Ok. Sa vle di, wè nòt sa, m tou jwenn li sou la minè a. Sa e pa do majè m pral jwenn, apre sa pou m di m pral jwe nan la minè. Se tou jwenn li nan la minè a. M kwè w konprann, donk, nou konseye w travay gam minè yo, paske nan tonalite minè yo, e kòmsi w wè akò yo sonnen yon lòt jan. Fò w abitye ansanm avèk yo, paske mizik minè ou pa monte sou yo nan nenpòt jan, paske mizik minè, depi w al pase akò pa dwe pase, l ap kraze lè a sou ou, ok? Ok, donk, travay mizik minè yo, aprann konstwi gam minè yo, e pou kapab avanse. Pa bliye like, abòne, kite yon kòmantè, e pou nou kapab ankouraje e toujou pote videyo pou ou, pou nou ede w. Dakò? N a wè nan yon pwochèn videyo.